A w ap mawon. Hey, Lucienne! Manman poko vin. Menm benyen nan jaden, nan bèt, e lè m pral mete jis anwo, m bay wè. M bay wè ti bèt yo pa bay. Ap salon wi, pay nan gagè, yè madi pay nan, li pay nan pòs. Yon nèg sa yo menm bwè ti kafe a wi. Ou wè l kouche pran kabann nan. Sou kote manman m pral ye la. M poko menm chita. M poko menm chita non. Ban mwen ti chita. Jan m wè w ye la, m wè w kouche la, jan w kouche la, ou pa leve menm nan. M pa bon, m malad. M wè w malad, m konnen w malad, men fò w fè ti efò, paske gen gagè, m wè w pa janm di men nou nan gagè, ou gen cheval, hein. Ah, pa anvi ale. Ou poko kale non, ou poko kale konsa non, pase ou t ap pale m di m ou poko chita, ou poko kale konsa non. Ebyen nou pa sou kont tèt nou. Lè a prèske rive. M konnen, men bon se de ti efò fò w ka fè yo tou papa. Ou pa ka mouri kite m la kounye a la nan manman m san w poko chita, ou toujou ap plenyen sa pi kouti se konsa ou vle kanpe la a. En en. Ba kò w kouray. Sovè san Bondye, sa ou va fè lè ou ap mouri, sa ou va fè, granmoun tan ap pase, jèn jan, jèn fi. Moun ki renmen peche, sa ou va fè? Oh. Kot Lisyèn fè la? Men m pa wè l la kèk tan. Lisyèn! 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 Kote w te ye la? Bò rivyè a m te ye. Dat m ap rele w m pa janm wè w, sa w t ap fè? M t ap pale ak Efi. Sèlman Lisyèn, Lisyèn m pale avè w wi. M pale avè w Lisyèn, sispann pawaze nan katye a la pou fè moun griyen dan sou ou non Lisyèn. Hum. Ay on jenn fi se lakay ou chita pou fè travay ou. Pa ka ap pede mache moute desann tout lasent jounen pou fè moun griyen dan sou ou. Mwen m pap kite moun fè moun griyen dan sou mwen non. Hum. M pale w. Bonjou. Bonjou. M ka ede w? Non. Se pou sa chita. Paske m ap lave pou kont mwen. Byen si, poukisa w di non? Paske w panse m pa ka ede w? M pa di sa. Hein? M pa di sa. Si pa travay granmoun ou t ap fè, m t ap mande w si m ka fè yon ti chita bò kote w la. Si sa pa deranje w, byen si. M pa konnen. Ou pa konnen? Bon, si w pa konnen, mwen, mwen konnen. Kòman w rele? Lisyèn. Lisyèn. Mwen menm se Jeannot. Jeannot? Wi. Ok. E kisa ki mennen w bò isi? Men m abite nan zòn nan. W abite nan zòn nan? M pa konnen w. Ah bon? Se mwen ki mèt nan lekòl Kalixa anba a wi. Lekòl Kalixa? Ah, ou pa konn lekòl sa? Ah, ok. M wè ki lekòl. Bonjour classe. Comment allez-vous? Asseyez-vous, s'il vous plaît. Aujourd'hui, on va procéder à la récitation des tables. Ok? Èske nou tout konn tab nou la? Wi. On ti jan m tande non. Wi. On ti jan m tande non. Wi. Ok, èske tout moun la konn tab yo? Wi. Èske gen moun la ki pa konn tab yo? Non. Ok, tout moun ki pa konn tab yo, vin met ajenou devan la. Ok? Wi. Tifi, lè m al lave lotrejou a bò rivyè a, m gon zen pou m ap vini. M wè manman m ban m yon pil rad pou m bagay. Kote l al nan mache? Li soti depi maten, li kite yon pil rad la. Si m te konnen sa depi lontan m vini. Kite m pale. Pitit, m al lave bò rivyè a. M rankontre yon ti jennonm. M tande l toujou ap gade m. Kiyès li ye? Li rele Jano. Ou pa konnen l? Yon ti pwofesè nan lekòl Calix lan. Ah, m konnen l. Ou konnen l? M konnen l. Manti! Kounye a menm, li di l ta renmen chita bò kote m pou l lave. Mwen, m ap fè kapris. Jan w tande a. Si m konnen w nan larivyè a m ale wi. Maten an. Wi. Ou t ap vin pran se sa? Sa l di w, sa l di w menm? Li di l ta renmen fè yon ti serenad mwen menm a mouche sa, pitit papa m. Bèl ti gason. Ou fè m sezi. Sa w fè menm? Ou genlè renmen li, Lisyèn? Pa fè sa. Lisyèn, mèsi. Rete. Lisyèn? Men. Rete, Lisyèn. Ey! Depi m maten m kite pou koud rad sa. E pa vre. Bon sa mwen fè? A pa Lisyèn rete l ap e blag l ap bay non. Kouman w ye kòmè? Pa twò pi mal non. Gad on aksyon mezanmi. Pa rad sa m kite depi maten m al fè mache m kite pou koud pou m bay moun yo aprè midi a. Hein? M pran lajan moun yo depi m al fè mache pou m chita w ap bay blag. Mezanmi gad on aksyon. E pa vre. E pa rad sa k nan menw nan, e pa vre. Fifi, ale. Bon, Lisyèn, ban m al met panye a la, m ap vin pou ou. M ap vini tande Lisyèn, nou pa pati. Ok, n a pale. M ap vini n a pita. Passez une bonne fin de semaine. Sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo. Men, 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 men. Sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo. Men, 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 men. Men, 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 men. M pa wè ti kòchon an non. M pa wè ti kòchon an non. M ba kòchon an djo. Se mwen ki pou ban nou djo. M pa la di nou nan jaden moun. Lè se menm pou ban m ti kòchon. Tout lajounen kòchon sa ap bwè dlo. Kòchon sa ap bwè dlo pase lakansyèl. A. Men m mare tout bèt an, se sak ki fout anmède m lan. Men m mare tout bèt an, m mare tout bèt an. M mare tout bèt an, m mare kòchon. Ti kòchon piti yo sèlman yo pa kay lwen. Pou yo kite manman yo, sa ke m lage yo nan dlo a la. Tout kabrit an m mare. Wi, tout kabrit an m mare. Bèf yo, m mare yo nan mòn nan chak detanzantan m chanje bèt an pou yo pa rantre nan jaden moun. Wi, pou yo pa rantre nan jaden moun. Epi kounye a la yo, malgre m ranje tout nan tiray an, m ranje tout nan tiray an, yo lage bèt pou vin detwi yon pwa m plante la, yo, bèt la yo vin yo fout taye tout pwa, mete atè nèt. Yo lage bèt pa yo nan fout fòl manman yo, yo fout yo koupe. M ap fout koupe sa la nenpòt mwèt la. Ki ta di se dèyè vòlè m ye? Mwen se yon gran peyizan m ye nan zòn nan, m gen non. M pa yon move tit, m gen non. Il m'aime. Il m'aime pas. Madmwazèl, men sa mèt Jano ban m ba ou. Mèt Jano? Wi. Ah, ok. Mèsi, cheri. Wi. Mèsi, tande. Wi. Belle. L'aurore du matin, unique en son genre, je t'offre ma main. Comme l'a voulu le hasard et le destin, impossible de laisser cette occasion. En ce moment, je rêve encore de notre conversation. Nous avons tous savouré ces instants de bonheur. Ni toi, ni moi, nous ne saurions oublier cette douceur éclectique éprouvée lors de cette merveilleuse rencontre. Jeannot tendrement. Wow! Jeannot genlè renmen m vre. Fifi? Wi. Chita. Lè frèt! Bon, ou toujou nan dlo a, wè, fèt, ou konnen. Kè m fè m mal nan monchè. Fifi. Li sa. Jeannot tendrement. Hey, kilè? Wi. Talè a sou vant ban mwen. Sa pase? Sa l di? L'aurore du matin. An pa ka li bagay sa. Sa fè m reve la an koulè ankò. Oh, m byen kontan, m kontan wi. Poukisa w kontan an? Oh, Alicia. Poukisa w kontan an? Pa fè m sa. E sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa kontan? Gade, gade, gade. Non! Si m renmen avè l. Ou renmen avè l? Wi, men, ou konnen m renmen l, men m pa t ko vle kouri di l sa. Pou jan m wè figi w la, ou pa ta pa renmen l non. Ah, ou konnen m ap wè tout bagay. Ou pa di m, m tande gon zanmi Jeannot k renmen w. Ou pa di m sa non, w ap fè m sekrè. Oh! Ou bliye? Kilè? Ou pa di m sa, ou bliye, ou bliye, m te di w sa wi. Kilè? Ti nèg la. Ou renmen l? Nan sote kòd la, ou sonje? Ou te vin sote. Wi, pitit men Jeannot m ye la. Men l gen bèl ekriti, wi, wè sa. Bon, e pwofesè moun nan ye la. Ou poko ba l prèv? Non, m di l wi, men m poko ba l prèv. Si m kouri al ba l prèv la, l ap panse m fasil. E vre, ou gen rezon. Gen yon lòt ide de mwen. Ou gen rezon, e vre. Konprann? Men wi, poko ba li. Ou gon mòd lè m antre kay ansanm avè w, se pran pran pil kat epi ou rantre nan kat ou epi ou di se kat ou fè. Wouy! Anmwey! Mezanmi se ti sa gen fè bri tèt sa konsa? Ki kase dan fè mal li gen. Sa w gen wap fè bri konsa nan kay la? Li gen wè manyen an pa di l pap bwose dyòlè. Sa w gen? Ou gen vant fè mal ou tèlman manje. Tout lajounen dyòlè ap bat. Sa w gen la? Si tout dan w te fin gate nèt, ou ta sispann manje maran pou pi gran wi. Pa okipe l, kat la pa okipe l. Twòp vè l genyen, vè l genyen, al bwè te, al fè te. Men fò w konn sa l genyen manman. Kisa l gen la? Fò met djòlè nan zòrèy a moun kisa w fout genyen tounen. Non monchè, ou pa pale. Padon manman, padon. Li enève, enève m konsa wi. Sa w gen? Gad on traka mesye, sa l gen pa ka pale a? Yon sèl kou sendèl nan djòl. Sa w genyen? M met men sou lestomak a tonton an, li pa bat menm non. Kisa? Ou met men sou lestomak. Nan gade, nan gade, nan gade! Mezanmi, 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 mezanmi. Ou pa janm pase de sa. Wouy! Wouy! Kèt, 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 kèt! Kraze mesye. Ti polis! Vin pale w. Vin voye w ak mwen. Mesye! Kèt! Moute kot pwofesè Daniel di yo desann. Di yo desann. Fè vit, fè vit, kounye a wi. O manman! Mesye Josapha! Wi. E pa m te granmoun nan mouri. Ah monak, pwoblèm, pwoblèm. Jan granmoun sa te bon moun nan kanton an. Monchè, m pa panse papa m t ap tonbe jodi a non. Ah ben kouraj frè m, ou pral kot moun yo ale a? Mèsi, m ap moute anwo a. Anben, m ap tann ou nan kay la. Ok. Ok. Pè Jozafa, M aprann move nouvèl la. Ah, konpè, se rigè, m pa t panse si granmoun nan ta tonbe deja. Ebyen, zanmi, se pou n gen kouraj. Sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal. Si w ap monte gen bagay ou, m pral salye lakay la. M pa gen pwoblèm, m ap ri manman m anndan. Dakò, m ap tann lè w tounen. Anpil kouraj, tande konpè. Mèsi, mèsi. Dakò. Oh, kouman w kwè mwen jwe sa? Mwen jwe sa? Ah, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Granmoun nan tonbe, wi. M pa t panse granmoun nan t ap tonbe, non. Yo di m sa, wi, yo di m ou gen lanmò. Ebyen, kouraj, tande. Bèl tè a anwo a? Wi, wi. Oh, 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 moute. Ebyen, oke, konpè, kouraj. Lè m tounen nan. Ebyen, oke. Konpè Jan papa, kote w pral la? Kòman m ap wè w kote moun yo? Kòman w kite granmoun nan anba? Granmoun nan ale wi, granmoun nan tonbe wi. Granmoun nan tonbe? Ou pa ka touye tèt ou tou manman. Ou reziye w, se fanm ou ye reziye w, mare tèt ou. Pa fè bri konsa m di w pa kraze kò w, pase se repoze l repoze. Alò w ta renmen mouri tou. Ou pa bezwen pè, ou ka toujou la. Ou pa nenpòt yon mennen bak. Pa souke kò w twòp, pa sakade kò w, paske fò lantèman an fèt. On solo, matant. E men ou vle tiye tèt ou ansanm ak ansanm ak dèfen an. Ou pa konnen nou gen pou nou pase. Absalon! Ou pa konnen se pasaje nou ye. Absalon! Kote w kite mwen? Absalon! Oh! M pa konn ki kote m pral tonbe, m pa konn, m pa konn ki moun k ap ranplase w. Se pou gwo kouray manman, se pou gwo kouray, mare senti w rèd. Gras a Dye ou pa wè sèl ou, m la. M pa konn sa m ka jwenn. Chérie, tu ne saurais imaginer combien j'attendais ce moment. Et après avoir obtenu cette preuve d'amour de ta part, je crois qu'il est de mon devoir de te dire quelques vers. Des vers triés au hasard de mes lectures. Si la muse un jour me demande un vers, une ode, un triolet, d'honneur je lui ferai l'offrande du plus précieux couplet. Je n'irai pas, quittant le nouveau monde, monter mon luth pour la blanche aux yeux bleus, pour la châtaigne ou la rousse ou la blonde, pâle sous leur ciel nébuleux. Mais à ma négresse dont la folle caresse verse en mon cœur l'ivresse, tout sont chansons, femmes. Je suis de ce pays où les femmes sont belles et font dans le temps des épouses fidèles. Et parmi toutes celles que j'ai connues, toi, Lucienne, t'es la plus belle. Merci, Jeannot. Mwen non pou m pale yon bagay serye avè w. Èske w konn abitye wè anvlòp sa? Non. Wè anvlòp sa? Anvlòp sa gon bagay ladann yo rele testaman. Testaman? Testaman. Papa w te desann. Li te konn pale m de testaman. Ok. Papa w te desann lavil. L al kay yon notè. Ka notè menm? Wi. Ah, men la li vann tè yo? Non! Avèk papye l gen yo, l al deklare, l al di, men sa l kite pou ou, men sa l kite pou mwen. Kounye a la, n ap ouvè anvlòp la pou nou li l, pou nou wè tout sa l di. Ah, ou poko janm louvri? Non. Bon, ou pa t louvri depi lakay notè a, manman? Non, li te di m se devan w pou m ouvè l, pou m li l pou ou ansanm avè w. Disiplin. N ap koute pou dènye volonte l. Disiplin, disiplin, ou gen disiplin. Ah, fòk gen sa wi nan lavi. Wi, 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 fòk gen disiplin. Ok. M panse, li ka se vann li vann yo wi. Non monchè, li pa vann yo. Ann ale. Men sa testaman di. Absalon sa se pa Absalon yo ta sipoze rele, se Absachanm. Ah! Manman mwen m pap vann anyen non. M pa konn pou ou men m pap vann non. Kisa nou pral vann nan? Epi tou m oblije di w sa pa pase lòd kòm granmoun ou ye, afè bay plase a ou pap ladan non. A ki moun ou di padon? Non m klase pou m di w li pou m di w li. Ebyen mwen menm, li te kite yon nouvèl apa nan men m pou ou. Li di konsa. Sa k fè l ba w tout bagay sa yo, piga w gaspiye yo. Mwen m pap vann non. Se pou w kapab marye avèk Lisyèn. Ki Lisyèn? Pitit kòmè Ameli avèk konpè Fleris. Eh! Ah ah! Lisyèn tifi ki ret manman. Tifi sa pa vle m manman. L ap vle w e tout bagay sa yo papa w kite pou ou a. E ou k pi gran nèg nan zòn nan wi. Se pa kounya m gen zye sou li men pa dèfwa ki fè m gen zye sou li. I konnen dèfwa pran nan gagè. Epi i wè tifi a epi di tifi a bon tifi a di sa li yo pa ton Absalon. Se konsa li rele papa m ton Absalon. Wi. Yeah. Bonjou mesye. Bonjou. M ka wè Lisyèn silvouplè? Ki Lisyèn? Lisyèn wi, demwazèl ki ret la a. Pou ki rezon wi? M te gen randevou avè l jodi a pou n al legliz. Ki kote? Legliz. Legliz? Wi. Lisyèn. Bonjou. Wi papa. Wi. E mwen ki te di pase pran m, papa pou te mennen. Pou ki kote? Pou te mennen m legliz. Pou l mennen w legliz? Wi. Al legliz jodi a e mwen ki pral legliz la. E mwen menm ki pral legliz la. Mesye. Men papa, Mesye! e mwen t ba. Lisyèn! E mwen ki pral legliz la jodi a. Konpè Fleury, kote w ye? Oh, kòmè! Wi. Oh! Ou fè w vin nan lakou a? Wi. A m bezwen w konpè Fleury, se poutèt sa m vin kote w. Kòman w ye la konpè? Kòman w ye kòmè? Mwen la wi, e ou menm? M trè byen kòmè. Wi, m bezwen w anpil wi konpè Fleury. Ok. Ah, kote mwen gen chèz wi. Anben kòmè si w bezwen m ann al chita anba, ann al chita pou n al pale. Enben ok konpè. E kochon m t ap bay manje la wi. Wi, m wè sa wi. Oh. M gen ti koure sa la. Ya. On ti koure gran tay. Ok, ok. Mache di nou kòmè, mache. Ok, dakò. Kòmè. Wi. Bèt sa yo, m gen ti koure kochon sa. Wi. An nou ret la nan kòmè. Pran chèz la, pran chèz la pou nou ka pale. Ok, konpè. Wou, mon konpè koze mwen chèz wi. Anben ok kòmè. Mon konpè. Ok. Bon, m pa kwè w ap etone dèske m vin la. Sa m vin fè la a se yon bagay ki espesyal. Konpè! Kòmè. M vin anonse w yon nouvèl. Men se pa yon movèz nouvèl non. Ok. Defen Absalon ansanm avè m, depi lontan n ap swiv pitit fi w Lisyèn. Lisyèn? Lisyèn. Sa gen? Etandone ke nou wè se yon bon timoun, e Jozafa pa rayi l. Pa rayi l? Li pa rayi l ditou. Se sa k fè, jodi a, li lage de gidon nan kò m, li di m, kòm papa l mouri, li pa kite l chita. Li voye m vin kote w pou fè lademann pou Lisyèn. Lademann? Lademann pou l ka marye rapid. Se sa k fè jodi a m vin deplase m vin kote w, vin fè ou demann sa. Sa mande reflechi. Ban m yon minit pou reflechi. M asepte. Anben, nou pa gen pwoblèm. M asepte chwa. Anben oke, mèsi konpè. Anben oke makomè. Aneli, anvan nou dòmi, m vle fè yon ti pale avè w. Ou konn ti nèg a salon an? M konnen. Jozafa. Ou konnen ou pa t la, manman n vin fè yon demann pou Lisyèn, avè Lisyèn. Sa vle di gen yon fiyansay kado ki pral fèt la. Pou Lisyèn? Wi. Ou konnen se yon sèl pitit la yo gen, mwen menm se yon sèl pitit fi a m gen tou. E paske moun sa yo se yon bon ras yo ye. Ti nèg la, m konn ti nèg la, fanmi sa e pa moun ki vakabon, e pa delekan, e pa vòlè. Sa vle di, ou bezwen yon moun k ap travay, moun ki panse lavi a p ap fini. Nou pa bezwen delekan. Èske ou tande? Kòman ou souke tèt ou konsa? Ou pa aksepte sa m di a? Non, men èske ou konn moun yo byen? Ou pa konnen ak sa ou pa konnen l? Bon, m te konnen lepè, men. Enben, e pitit li a, Jozafa. Ou konn jenn gason an byen? Bon, m konnen l. M konnen l. E manman l. E pa menm misye ki vini e manman l. Lè m konn ap pase sou cheval mwen, m konn wè misye. M toujou wè misye ap travay. Sa vle di e bòn moun yo ye. Moun sa yo se pa moun kòmsi ki pral nan vye bagay. Moun sa yo moun ki travay. Yo travay a swe yo. Yo plante pra pitimi, pra kongo. Yo fè veritab, epi yo gen anpil kabrit. Yo gen bèf, yo gen poul, yo gen cheval, sa w bezwen. Se yon moun konsa w bezwen pou pitit ou. M pa konprann, kòman w gade m konsa? Men sa w di m sèlman. Mwen menm, m asepte chwa. Ke w pa ta vle asepte l, mwen m asepte l. E pitit fi m li ye, mwen m asepte l. Maryaj la gen pou l fèt trè byento. Depi w aksepte l, dakò. Enben oke cheri. E sa m te vle di? Sa m te vle di? Cheri, sa m te vle? Jislèn! Wi, papa. Vin pale w pitit mwen. Fon ti met balè a la pitit mwen. Avanse pitit mwen. Papa w pral pale avè w. M fè yon chwa pou ou. Ou pral fiyanse. Papa. Papa. Kòman papa w pale avè w, mwen di w ou pral fiyanse, apre sa ou gen pou w al marye. Èske w tande pitit mwen? Oh, ak ki moun? Ak ki moun? Ou konn ti nèg Josafa? Wi, m konn wè l ap pase. Anben, e ti nèg sa ki fiyanse w? Fiyanse m? Kòman w ap pale a papa w konsa? Papa w ta renmen wè byen pou ou, pitit mwen. Ban m di w. Avanse pi pre pou papa w pale avè w, pitit mwen. Se bon ras moun yo ye wi. Moun sa yo pa moun ki ap vòlè ti poul moun, k ap vòlè ti kabrit moun non. Se pitit pa m ou ye. Aksalon gen yon sèl pitit e mwen m gen yon sèl pitit. M pa ta renmen wè yon bagay mal pou ou, e sa k fè m fè chwa sa pou ou. Anpi sè fini. M ale wi, manman w ap pale avè w pitit mwen. Ok. Nou tande definisyon l bay la? Oui. C'est quoi? Tout klas la ansanm. C'est quoi la grammaire française? La grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Nou pral ekri sa sou tablo a pou tout klas la kapab wè l. Èske gen yon elèv ki ka efase tablo a pou nou, silvouplè? Ok. Fifi, pandan w la, m gon bagay pou m di w. Te kwè papa m vin la m ap ba li. Li di m konsa, m gen fiyanse. Ki fiyanse sa? Jan w tande a, Jozafa, vye mesye a anba a. Ki Jozafa? E pa Jozafa, vye Jozafa anwo a ki anwo a? Sa papa m mouri an, nou te ale a nan antèman, nou sonje? Kisa? Vye mesye a. Pa ban mwen, tann mwen. Poukisa la? Jan w tande a. Sa t konnen, genlè pou kèk bèf li yo ba la, mwen m pa renmen mesye sa mwen menm. Kisa e li yo chwazi pou? Li yo chwazi pou mwen. E mwen menm sa m pral fè a Jano? Kote Jano vre, kote li ye? Li bare. Men w konnen m gen Jano, m pa wè sa m pral di l non. Ou pa ka di Jano bagay konsa non. De tout lè fason, di l pa di sa, l ap konnen kanmenm paske maryaj la ap fèt. Men sa w ap fè, konn sa pou fè? Pale fò, papa m la. Ay anndan. Ou pa ta di m sa depi talè a. Mwen ou menm ou konn sa m ta fè? Kòm se Jano renmen, m ta fè Jano pran vijinite m epi m pran maryaj la. Sa pitit sa ap di la? Bon se li w renmen. Ou fou? Lisyèn, Non, m pa fè sa, m pa ka, m pa ka al nan bagay marye epi pou mwen m pa vyèj. Reflechi sa m di w la. Ou genlè pa konn sa w ap di a la. Reflechi sa m di w la, Non, m pa ka nan bagay kretyèn mwen ye. M ap fè moun lakay mwen wont. Non, m p ap ka fè sa, m p ap ka fè sa. Bon, e li w renmen, a ou pral kite vye Jozafa. M p ap kapab, kenbe sa, kenbe sa. M p ap kapab, m p ap kapab. Mwen m pa ka, m ap ba l vijinite, m renmen l se vre, men. Ou renmen l se vre, sa vle di ou pral kite vye Jozafa pran l? Wi ou non? M ap tande w. Mesye, nan kisa m ye? M ap tande w, pale non. M ap tande w. Men sa, kijan m pral fè sa la? Ben se mwen, se sa l ye. Kijan m pral fè sa la? W ap bay Jozafa l? Bonjour tout moun. Espesyal a madam Absalon e mesye Josapha. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m gen madmwazèl Lucienne a e mesye Josapha lan yon fiyansay. Madam mwen m konnen ou gen kèlke mo ou ka di. Bon. Nou di tout moun ki la, byenveni. E m santi m kontan jodi a nan fiyansay Lisyèn avèk Jozafa. E se jodi a Jozafa avèk Lisyèn pral gen pouvwa pou yo chita a de, pou yo dyaloge ansanm selon prensip la. Mèsi. Wi, madanm Asalon, m ta renmen w di kèlke mo tou. Monkonpè, makomè, depi Absalon mouri, se frè l la ki nan kay la ansanm avè m. Se sa k fè jodi a, li akonpaye mwen pou l kapab vini nan fiyansay Jozafa avèk Lisyèn. M byen kontan jodi a, Jozafa ap fiyanse a Lisyèn, paske se te rèv defen an pou l te ka mete pitit la chita on kote. E m konnen Jozafa p ap fè m pran wont, l ap byen viv avèk Lisyèn, e anvan lontan, maryaj la kou maryaj la fin fèt, pou m kapab wè pitit pitit mwen anvan m mouri. Mesye dam lasosyete, bonswa. Depi defen an mouri, se mwen menm ki sèvi poto mitan kay la. Jodi a, se yon plèzi pou mwen, pou mwen vin nan fiyansay Jozafa avèk Lisyèn. Mwen konnen Jozafa se yon bon ti gason li ye. Jodi a, fiyansay sa, nou konnen se fiyansay ki mennen maryaj, nou konnen, anben moun sa yo, y ap gen yon bòn vi. rete nan wout la pou nou kapab rive nan maryaj la. E n ap di pitit fi nou, deja, nou konnen se yon ti gason byen prepare nou genyen, li pa bezwen pè, l ap entre les bonnes mains. A men, an bat yon ti bravo pou sa, paske. Bon, o non de madanm mwen e Jozafa, pou la premyè fwa, m ap ba w Lisyèn e Jozafa, n ap ka chita menm kote pou nou fè yon ti dyalòg. Mèsi, mèsi. Jozafa, m ta renmen w di de mo. Bon. Bonswa tout moun. Bonswa. Bonswa Jozafa. E m remèsye mesye Félix ak tout madanm li anpil pou respè ke yo te ban nou pou nou te vin la pou pitit fi yo. Men sèl sa ki fè m mal, se paske depi papa m te la, li te toujou gen zye sou Lisyèn. Li te di m konsa ke li ta renmen anvan l mouri pou li ta va wè chita m. Men se byen malere, li pa la. Men m gen manman m lan ansanm ak mwen, ansanm ak tonton m. Alò, fiyansay la arive fèt. Mèsi anpil, nou resevwa nou lakay nou. E m ap toujou ka respekte lakay nou kòmsadwa. Lisyèn, mwen vle w di de mo. M pa grav, mam. Wi, ou konnen se yon timoun li ye, li timid, e sa fè l pa vle pale. Ah, li timid? Wi. Wi, mesye Jozafa, mwen ba w salon, m pa ba w lachanm. Mèsi anpil, mesye Félix. Jozafa, w tande? M tande, wi. Se lasal yo ba ou, yo pa ba w chanm. M tande wi. Si m ta pral chache nan chanm a moun yo, m respekte sa. Ok konpè Félix. Mezanmi m gon yon ti divèti m te fè. Tout moun nou ka sèvi tèt nou. Ok. Wè. Ale Lizè. Manman, m te gen yon bagay pou m di w. Sa l ye? Bon, m pa t vle di nou sa paske m te yon ti jan pè papa m. Men nou fè m fiyanse yon moun, men m pa renmen moun nan, men m gen yon ti nèg ke m renmen. M ba l mo m. Kounya pou m wè m al marye a yon lòt moun, m fè lèd. Men ban m di w, ou gon moun ou te bay mo deja, ou pa janm di nou sa? Ben manman, m pa t wè kijan pou m te vin sou nou. Men non! Ou t ap pale avè m, ou t ap esplike m sa, mwen menm m konn kijan m ta pral sou do pye papa w pou m pale avèk li, pou m esplike l sa. Èske w konprann? Paske m konnen nèg sa, se yon wondonmon l ye. Lè l di yon bagay, depi w wè l pran yon desizyon, desizyon l pran se sa pou l fè. Pa gen pèsonn ki ka pase sou desizyon l. Men si w te pale sa avè m, ou te di m sa, m t ap gentan chita avè l, nou pale, nou planifye sou sa. Men mesye sa m pa renmen l. Bon, sa ka rive w pa renmen l. Men, ou kapab marye avèk li. Mwen menm sa te rive m tou. Èske w konprann? Paske pou m te marye ak papa w, se pa t mwen ki te fè chwa. Èske w konprann? Se paran m ki te chwazi l pou mwen. Men m te aksepte l. Nou vin abite ansanm, n ap viv nan kay la ansanm, li se yon bon gason, fason l sèvi. Epi sa vin rann ke m vin renmen l pa abitid. Sa vle di, ou ka fè chwa. Pa abitid nou abitye nan kay la, fason m sèvi avè w, w ap vin renmen n. Èske w konprann? Bon. Antouka, Papaw lè l pran desizyon l pran nèt. Mwen m pa ka di anyen ankò. Lè l pran desizyon, sa l di a se sa k pou fèt. Ou konprann pitit mwen? Fini ak travay sa w ap fè a paske papa w pral vini, fò m al mete, fò m al met pwa nan dife. Kikikikikiki. Piu, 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 piu. Mesye, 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 mesye. Gad jan bèt yo grangou. Gade salopri. Gade desen a bèt yo, bèt yo te grangou. Mari a bèt yo gentan fini. Sibolis! Sibolis! Si! Vin ba l. E mwen, Josefa. E pa sa. Sa w pa k manje a bèt yo? M te ba yo manje a maten an. Ou te ba yo manje maten an? Wi. E kouman yo fè grangou nan eta sa la? Ou te pati pa kite anyen pou mwen. M fin ba yo rès la, kounye a la m wè grangou vle touye m, m pran sa m griye m manje. Se pa sa, tout lajounen djòlò ap bat. M deja wè se griye ou te griye wi. Djòlò di w ou pa resi, ou pa pran anyen. M pa kite grangou a touye m. W ap manje ma bèt yo lontan. Griye ma bèt yo, genlè se ou ki gen bon dan pase tout moun. M pa di sa non. Kwa se pou mwen ko lakou a ye? M pa di pou mwen non. Non, pran pou ou. Se ou ki te pita Absalon, mwen m pa pita Absalon. Ki vle di, bitasyon an pou ou. Kouti sa ou pa ka ede m fè tou? Menm bèf m gen anwo a pou al chèche pou mwen pafwa. Gen lè w te konnen dèfen an se te papa w li te ye tou. M pa sanble ak m pa sanble ak papa w, m pa t ka sanble avè l. Ak ki moun w ap pale rèd konsa? Ou pa vle ba kòchon yo dlo pou mwen? Men bèf yo anwo a pou al chèche bèf yo pou mwen, se nan batay. Pa gen fò m moute nan mòn nan la ankò, paske koulèv te manke mare pye m avan la, lè m vin la m di w sa. Oh! Koulèv manke mare pye w, ou pa mare pye a koulèv la tou. Sa m te fè? Mwen m pa pral chèche bèf yo ankò nan mòn nan menm. Enben se la pou pa la wi. Enben, se plas ou ki pou pa nan lakou a wi. Si w di m pa la, enben m tou prèt pou m pa jwenn granmoun an m wi. Oh! Ou gen granmoun epi w la tout tan sa a? Yon djòlò dous, granmoun nan, granmoun nan Granmoun nan gen bagay pou okipe w. Se sa k fè lè timoun yo ta ansanm avè moun, yo pa pran pou gwo patat. An rete, rete avè m la. M ap tounen nan peyi m kanmenm. E pa vre. E pa vre. Ou pa tounen deja. E ou pa tounen lakay granmoun ou. Sa w fè la? Si m tounen, m ap tounen wi. Ou non, ou pa sipoze w ap tounen. Ou dwe tounen deja, tounen. Gade, ay, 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 bon, ravin nou pran Tout moun byen fre nan lari a, se rès rad y ap ban m mete. Mwen m pa k moute anwo a nan mòn nan non. Gen moun ki bezwen rès rad ak pa vini. Ou pi atè ou tounen. Mouche, mouche mi sou tou, tou pwòp. Gade, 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 gade. Yo te kenbe nan kaptè, nan kapti m ta wè w. Mouche, prese tande, prese tande, oubyen bay lakwa tande. A, m pa konn sa w ap vin di m konsa. Oubyen bay fout lakwa tande. Mwen wè w gon frekan a grann. Ou la de kote lakwa pou, se pou pa fò ou te ye. Nou konnen maryaj se yon angajman ke l ye, sa vle di len pa ka separe ak lòt avan lamò, pa vre? Wi. Mesye Josapha, w ap tounen byen? Wi. Èske w aksepte pran sè Lucienne pou madanm ou? Wi. Ok. Sè Lucienne, èske w aksepte pran mesye Josapha pou mari w? Wi. Anben, nan non pouvwa legliz la ban mwen, mwen deklare nou depi jodi a, madanm e mouche. Nou kapab anbrase lòt pa amou sa a. Lucienne. Lucienne. Ou dòmi? Non, nou pa ka dòmi deja. E, jodi a ou konn se yon gwo jou li ye? Ou konn sa? Sa k ta di jodi a? Se vòl tèt ou m t ap mande. Men m reflechi pou sa tou. Se manman ak papa w se bon moun wi. Pou nou reyalize jou sa, se pa jodi a non. N ap panse a konsa la. Ou konnen fò nou gon ti pitit anvan nou ta kouche nan mitan nou. Nou pa pran pil non. Bon, nou pa pran pil non. Pou nou ka ba yo ledikasyon. Ou konprann? Bon, fò kite m atake non, paske m wè kouman w ye. Ajan, m fatige. Ou fatige? Wi. Sa w fatige a? Ou konnen m t ap ede manman m pou bagay maryaj la. A wi, se vre, wi, se vre. Wi, se ou sèl vrèman, wi. Manman w te genyen, wi, li pa gen ankò non, te genyen. Sa vle di pou nou te fè bèl bagay sa vrèman, ou te oblije fatige kò w vrèman. Demen si Dye vle? Wi, demen. Ou sa w di m fè la kounya la? Men kouche Jo, kouche. Kouche m ap kouche men Estienne, m pa kwè m ap gen somèy non. Paske m ap panse a sa a wi. A Esther a, m ap panse a Esther a wi. M konprann. Se fòse m ap fòse fèmen zye m la wi. Bòn nwi Jo. E bon kilè w ap defatige la demen si Dye vle? Men oh Jo, m di w demen. E la nou ye. Non mwen m kwè w wi, m kwè w fatige. Men atansyon fatig la p ap pou toutan. Demen bò kilè konsa yo? Demen swa, demen swa. Demen swa w ap dòmi mwen kite m kouche. Bòn nwi. Ah, ou m ta ka di bòn nwi paske se ou k fatige. Mwen m fatige tou wi men m te ka ay fè swen. Enben oke. Apa li gentan pran somèy vrèman li te fatige vre. Bòn nwi. M pa tap fatige, m pa tap fatige. Gade somèy gentan pran. M te gen rezon pa t anmède l demen swa. M ap fè l kouche depi 3 zè de lapremidi pou l defatige nèt. Pou sa m ap regle ap m regle. M vle di m vle fè sèks avè w. Li pa somèy m ap pran non. Pran kè, kite m pa pale fò nan zòrèy li dòmi pou li koumanse defatige depi kounya la. Monchè non non li fè mal fò ti leve woy. Woy woy ouff. Woy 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 woy. Woy woy poukisa? Woy woy pouki? Rete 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 Michel. Kisa? Kisa? Kote sa? Kouman kouman m jwenn ou la? Bon, se sa m te pase de wa se pa sa. Se pou di m ki moun ki moun ki mete w nan eta sa la Etienne, hein? Di m ki moun ki mete w nan eta sa la? Konsa w fèt? Bat nan figi ay. Bon se Lucienne kouman w nan eta parèy Lucienne epi w aksepte, ou aksepte, hein, ou aksepte marye ansanm avè m pou pare kou ay pou di Pou di pa won ke so ti bifèt gwo tiwa ou ye. Ah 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 ah. So ti kawotchou gwo motè ou ye. Humm. Epi marenn maryaj ou la menm kòm se ou ki te chwazi oubyen manman w ki te chwazi li fout pi soutirèz magouyèz la ap preche m di m konsa ke son timoun yo ban mwen pou m pa dechalbore epi lè fini m pa jwenn aryen nan ou. Tonnè kraze m Lisyèn nan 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 w ap peye m pri lavi. W ap peye m pri lavi m degaje w pase m achte yon bag pou 1300 goud met nan dwèt ou. Ou pa wont ouvri tout senk dwèt ou pou resevwa bag mwen mete nan dwèt ou. Kabann sa m wè ki dous la se 1200 goud m achte. Konprann? Silvouplè, leve sou li pou pa kraze. Si w te tou ale kounye a la, sa t ap yon plezi serye. M pa di w leve kounye a pou w ale pou lougawou pa manje w nan lari a, pou yo pa detwi w nan lari a, pou fanmi w pa di konsa m fèk marye ansanm ak w, se mwen k fè sosyete dechire w non. Demen maten kon jou pran te pran afè w ale, ale! Mwen fè si kòm mwen te. Sa w ye? Wi. Se pa yè swa m marye? Hein, sa k pase w? Manman, konnen m pa renmen. Mezanmi! Pa gen moun ki wè w? Mezanmi! Jan w nan lokalite bò isit landjèz! Manman, m pa renmen mesye sa. Pale avèk mwen, eksplike mwen. Mesye sa, m pa renmen avè l non, manman. M te pale avè w, pitit mwen. Mwen di w konsa, menm lè w pa renmen l, men avèk abitid w ap vin renmen l. Lisyèn. Mezanmi. Men manman. Non, men sa m pral di, sa m pral di papa w. Sa m pral di papa w. Kòman w fè fè aksyon sa? Kòman m ap fè sipòte moun bò isi yo? Non, Lisyèn, m p ap ka gen mo. M p ap ka sipòte zen sa. Vini, an mennen w ale, vini. Manman, manman, ann ale, ann ale, nou pral jwenn mari w, ann ale, ann ale. Fiyèl! Jo! Jozafa! Jozafa! Wi! Malo! Kote la? Lè rete w kite la, kite rad sa, kite. La yo poko di bliye. Pa regrèt menm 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 menm. Bon sa w gen menm? Sa m gen? Wi. Bon pa wè m ap kriye w ap mande m sa m gen. Kot Lisyèn nan nan mache? Nan mache. Kòmsi w fè kòmsi w pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Men m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin kote w la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn, marenn maryaj la? Makomè mwen, bon Lisyèn e ansanm nou leve sou katye a e mwen k pou ta marenn. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Oh, sa w di la Jo? Sa k pase menm? Sa k te pase anvan? Kisa l ye, Jo? Yo bon sou mwen. Oh, sa w di la, Jo? M pa vin aryen nan Lisyèn non. Kisa, Jo? Ou pa konn, ou pa konn si Lisyèn se te yon ti kawòt, ti gwo motè ye? Mwen se yè swa m konn sa wi. Kot Lisyèn? M voye lakay paran m la maten an la, depi yè swa m te vle ale men m pèdi nwit lan wi. Lisyèn ale? M voye ale, men mwen poko di bliye rès rad la. Se pou tounen vin pran rès rad la. E atansyon moun nan peye m pou avi wi. L ap dedomaje m wi. Ah. Mwen panse se yon ti moun Lisyèn ye. Hein. Erezman m te wè yo fè kabann nan ak tèt. Si kabann sa pa gen tèt, m te kenbe tèt kabann sa. Yo pa t ap janm wè m ankò. Te ka gen pwoblèm. Pa t ap janm wè m ankò. Manman m pa t ap janm wè m ankò. Ou genlè pa byen wè Jo, ou si sa w di a. M pa byen wè, m pa byen wè. Mwen m konnen Lisyèn se yon timoun li ye mwen menm. Timoun nan vizaj. Timoun nan vizaj. Ou genlè pa byen wè Jo. Men men wa wè pou mwen. Wa wè pou mwen. Antouka, M prèske pa rele w marenn nan ankò la paske ou pa marenn. Ah, pa di sa, Jo, maryaj fin fèt, marenn marenn nèt, marenn nèt. Se vre Jezi, se vre Bondye. Antouka, ou konn sa w fè pou mwen? E gaye nouvèl la pou mwen. Bay pèp on bò, mwen m ap bay pèp on bò. Antouka, antouka, m pral ba w ti rès bèt yo manje paske Lisyèn fè m vann 3 ka nan yo. Men m p ap pèdi lajan, moun yo ap di sa pou mwen, w a di yo konsa ke m p ap pèdi lajan. Ou konprann? Men, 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 men. Jozafa! Jozafa! Sa w gen? Jozafa, ki sa frè? Nan kouri nan trisanm. M pa konprann ou pa kwè kounye avè m. Ay, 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 ay chita mete w chita sou mwen. Bon, m pa di sa paske moun ki pa avè Jan, se kon wonfle Jan. Sa, e pa sa, ti rès bèt yo k rete a, èske ou gade yo pou mwen maten an? Men, gen lè gon gwo pwoblèm k ap, k ap, k ap sakaje w papa. W ap pran men ou ka ban m solisyon an? M pa Jezikri. E pa konsa w konn ye. Si nou la ansanm, m ap chanje bèt pou ou, se mwen ki nan lakou a, m ap chanje bèt pou ou la, fò m ka mande w sa w gen, sa w gen ou tris konsa. E pa fanm lan m marye ansanm ak li la, m pa jwenn anyen nan fi a. Bon. M pa jwenn anyen nan fi a, yon bèl flè san zodè. M voye fi a ale. Men sa m t ap di a. Fò ta di m te konn sa. M te prevwa sa t ap rive. M pa t vle di w sa non. Men jan m wè w te cho nan fi sa la. Paske jan m wè bouch a fanm sa wouj tankou se bouch a koulèv ki poze sou pye bwa sa. M pa t vle antre nan afè nou mwen menm. Enben w te gentan gade lwen ladan l, gen lè w te renmen l. M voye l, m voye ba paran l, ou kay, ou kay, ou kay aposib li, ou kay, ou kay pran l wi. De m piti se nan men w m ye. Dota mouri kite li kite yo nan menm nan mouri kitem bèt yo nan menm la mwen pa kay fè bagay konsa mwen menm. Monchè, mwen nan pale anpil ansanm ak ou. Ti rès bèt yo k rete a, si w ka ride m la nan lakou a la, ride m detanzantan moute al chanje rès bèt yo. Gen lè w konnen m ap pèdi kòb m depanse pou maryaj la. E pou mwen depanse yo? Pou m depanse, pou m te depanse. E pou mwen ap vin di sa? M ap ba w manje, m ba w dòmi, m te depanse. Mwen, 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 mwen. Abi, mwen. Absalon siyen. Gen lè w konprann m ap pèdi kòb m depanse nan maryaj sa la. Mwen wi! Mwen pita Absalon, mwen wi! Ou pa pèdi yo, sa w ap fè? Yo pral peye m pri la. Pri. Bon, pou mwen kilès pase w? Mwen gade konsa kwa se de gade e ti kòchon an. Ou bliye ou ka vann li tou wi pou te ka marye tou wi. M pa vann ti kòchon piti, m pa vann ti bèt piti. Se gwo bèt m vann. M vann gwo bèf, m vann sèl sa k regrèt mwen kabrit ras 3 m vann pou salopri maryaj la. Degaje w, degaje w, si w ka vin nan desann pou gade pou wè si w wè ti kòchon pou mwen, apre sa ay bay lòt gwo kòchon nan dlo. M pa gade, mwen pa konn si pa nan kap ti nan tonm. Gen paske w devan m la. Ki bò w voye m lè m disparèt mwen an la? M di w disparèt ou devan m la, ay ba kòchon an, gwo kòchon an dlo pou mwen. E pou w konnen sou mwen konsa? Kòman w ta fè la timoun an mye pou sa? Disparèt ou devan mwen, m fout ou kèk souflèt. Timoun an mye pou sa? Si Lisyèn m fout deyò nan lakou a, si w pa mache dwat e pa ou m bay fout deyò. W ap kriye! Mesye, moun ki ret avè moun vre mesye, se pi gwo pwoblèm. Wi. Nou pa ta bezwen ba tèt on ti non gate, nou pa ri do. Maten an m wè Lisyèn tounen lakay mwen. Sèl bagay m akonpaye l m mennen l vini paske m pa konn sa k genyen. M pale avè l li pa vle esplike m anyen li pa vle di m anyen. Men sèl bagay m konnen granmoun se granmoun, timoun se timoun. Mwen menm mwen fè devwa granmoun mwen, m mennen l ba ou. Paske m konnen se marye l marye. Eskize m, madanm, ou pa t wè marenn nan? Ou pa t wè marenn ay? Non, sa pa enterese m, m ap tann repons lakay. Ou pa wè pou wè pou di manman sa k pase, Lisyèn? On ti bonbon. Apa manman w mennen w la ou gen kouray ou vini ou tounen la. Ou pa di manman sa k pase? Manman w ka kò w. Enben, ou son ti pongongon. Pèmèt mwen di sa, ou son ti pongongon. Pou eta ou ye, pou eta m jwenn ou, enben ou pa menm di manman w sa k pase, se marenn ou w ap tann pou di. Poko menm, m poko menm, menm, menm li. E sa w vin fè la menm? Rad ou vin pran? Si se rad ou vin pran, si se pou, se pou w ka di, si se rad ou vin pran. Paske mwen m pa k tolere w la non, manman w ka gen rezon tou. Paske mwen nan tan manman m, li pa t nan eta sa non. Bèl flè san zòdè, ou fout jòn, ou saj, enpi ou pa fout gen anyen nan ou. Fè m envesti kòb an mwen. M p ap pèdi lajan m non, m te di w sa deja, m p ap pèdi lajan m. M pral voye komisyon ba manman w, m pral depeche yon moun pote komisyon ba manman w pou manman w wè ki, ak papa w wè kouman w ye. E moun yo, moun yo sanble moun de byen, moun de byen yo ye. Moun de byen yo ye wi. Ou ka vole nan degre sa yo pa konnen wi. Men lè yo konnen sa m gen presyon papa w. Papa w ka fout endispoze. Men pa mwen, se pa mwen. M te kwè, m te kwè, bon men manman m mwen di sa. Manman m mwen di sa. Chiya, lanmò ta te fè papa m pwèt. M wè, m wè, m wè, ou vin si w pran pran rad ou, pran rad ou oubyen si w ap chita nan lakwa. Chita nan lakwa paske m p ap kite pòt la ouvri. Ti rad, soti m pral soti wi, m pale w. Soti m pral soti wi. Sanwont. Tifi a pran m pou enbesil, egare nèt. Ti polis! Mèt Sil! Woy, m pale w. Men mwen. Gade, m gon komisyon m pral ba w fè pou mwen la, tande. Sa l ye la? Ou pral achte yon gwo pen pou mwen, tande. Pou sa w pral leve sa la? Nan boulanje anba a, wi, jis ki bò kote yo vann pen. Pa achte nan men machann nan lari non, paske machann nan lari pa vann pen sa fasil. Ou va achte yon gwo pen pwent pou mwen. Si w pa jwenn pen pwent, w ap pran yon pen bwat. Se pa nan men ti machann bwa ki nan boulanje anba a. Paske m bezwen li. Vini kounye a la, men kòb la, vini mwen. Kòman nou ye la a? Pa gen moun nan kay la? Oh oh, apa chèz yo pa ranje? Ki la, manman? Oh oh, wi, pitit mwen, kòman w ye? M la wi. Kot bèlfi mwen? Ah. Hein? Pa wè. Kòman nou ye menm? M la. Oh, kòman figi w ye konsa cheri? Ah men, mezanmi, men m fon ti chita, m fon ti pale ansanm avè w. Zanmi, anvi m anvi wè w ki fè m vin wè w wi. Ah, m ta pral, m ta pral kote w la wi. E vre? Ah. Kòman w ye? Sa k fè w tris konsa a, pitit mwen? Ah. Somèy, pa gen fatig. Ah, m konn sa. Ou byen dòmi? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm? Manman. Wi. Depi kilè ou konn tifi sa? Depi l piti. N ap swiv tifi sa pou ou, mwen ak papa w. Li sè nou? Wi. Sa w genyen? Isi m pa gen anyen k rete la. Isi m tout tonm blanchi. Pou konduit kache a, li pa gen sa. M pa vin anyen non. Gras mizèrikòd. Po a yo lage po, po. Po a Lisyèn ou kap make wi. Tonton blanchi ou konn kraze tonm. Tonm repare deyò men ana ana ana. Kès mwen deside fè ak sa menm pitit gason. Oh! Se pa sa. Mwen deja revòlte deja ou wè la. Li desann kote mwen la anba. Pa prèske. Oh. Pou Lisyèn ta va la. Mwen fè mwen dedomajman wi. Rete! Tout bagay sa yo fèm pou m marye avèk Lisyèn nan eta sa l te ye. Pa dedomaje m. M konn tèren m, m konn bèt an m. Gras a mizèrikòd, gade kouman tèt m ap fè m mal. Oh! Wè, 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 men tansyon ap fè m kounya la. Tèt m ap fè m mal, m ale. Pa mouri pou salopri sèlman, paske mwen se pa, e pa mwen. M ale, m ale. E pa mwen fè salopri, m pa al lopital. Mwen pa pral lopital paske mwen pral pran lari a la. M gon moun bò kote manman tou pou l kontinye bay pèp. tann kounye a la. M panse konn sa wi, kote a. M panse ou dekoupe. Yo twò anraje. Bonjou, madam. Oh, kouman w ye, pitit mwen? Mwen byen, wi. Mwen bay mesye Josapha m pote ba ou la, wi. Mesye Josapha? Wi. Ok, ouvè. M pa rete m ale, wi. Ebyen ok, w a salye yo pou mwen, tande. Wi. Vle? Misye vle? Vin wè. Sa gen cheri? Men sa Josapha voye. Sa ki Josapha voye? Manti. M pa wè byen. Bon gade mwen. Sa p ap pase. Kisa sa ye? Kisa sa ye? Sa p ap pase. Ti fi m renmen an. Ti fi m nan. Sa vin fin nan li konsa. Sa p ap pase. Oh. Kote m ka vini ti pitit mwen? Cheri. Tann mwen, tann mwen. Bon, Jesten, apa m lage w sou yon dosye epi w pa janm ban m nouvèl? A, ou konnen zanmi m, monchè, bagay yo poko mache. Se sa k fè m pa vin ba w nouvèl, monchè, men osito ke bagay yo mache, ou konnen ou pa ka pa konnen, bon lage m sou yon dosye, monchè. Ou si de sa? A, mwen la. Kòmsi ou panse m ap kache w? M di w bagay yo poko mache. E ou konnen osito ke bagay yo mache, m ap mete w okouran, monchè. Wi, men ou pa ka fè bèk a tèt ou, non? Non! Monchè, ou pa kwè nan mwen. M konnen w solid. Ou pa bezwen pè. Mwen sa m di w, fi e konsa yo toujou ap fè ti rezistans. Men m wè tout bagay gen pou mache menn. Tout bagay ap mache, ou konnen. Ok. An palan de sa, papa, gon bagay, gon nouvèl, m gon nouvèl pou ou. Ki nouvèl sa? Kòmsi ou pa, nouvèl Lucienne, Lucienne. Ou pa konn nouvèl maryaj Lucienne nan? Ah. Monchè, m tande bagay sa, men onètman, fi sa pa enterese m ankò. Oh, pa di sa non, Jeannot. Oh, kòman sa? Pa di sa non, papa. Fi sa ou l renmen wi, pa san rezon fi a te potko ba w pran vijinite l la wi, se paske l konnen maryaj la pral fèt. Men yon maryaj fòse, m p ap kache di w sa, yon maryaj fòse, fi a pa renmen nèg la, Jeannot, men paran l la pèsèt. Fò l marye, fò l marye. Si m konprann byen, fi a se mwen l renmen, sa fè l te ofri m vijinite l, alò ke l aksepte marye a yon lòt nèg sou pretèks ke paran l ap ba l presyon. Men se sa l ye menm Jeannot. Fò w ka konprann lanmou frè m. Se sa l ye. E se sa, se sa moun toujou gen chwa nan lavi a tande papa. Bon manmzèl pa enterese m ankò, kòm si w vle. Aw, bon m di w sa, ou konnen paran, fi a pè paran l menm. Fi a pè paran l Jeannot. Monchè m pa kwè nan tonton Nwèl sa yo non papa. Monchè m bon, bon m pa pral di w kwè. M pa pral di w kwè paske w pa wè fi a men mwen m di w mwen konnen fi a renmen w e pa san rezon li pou ba w pran vijinite l Jeannot. Men kòm si w vle, onètman, sa se yon dosye klase. Bagay Lucienne nan se yon dosye klase. M pa sou bò l ankò. Bon, m p ap, m p ap, m p ap. Bon, ok. E patnè pa m ou ye. Si w te nan plas mwen, ou te twouve w nan sitiyasyon konsa, sa w t ap fè? Mwen, m pa t ap kouri pou tèt mwen non. M t ap toujou eseye jere l, jere l, jere l. Monchè, ou kwè nan Lisèn ou, papa? Monchè, pa bon. Pa lache yon may non, fi a, papa. Fò reyisi. Ou pa bezwen pè. Ann al fè ti bisiklèt, papa. Ap bay Lisèn ou an. Cheri, sa n ap fè nan ka sa? Ah! Jezi! Jan m wè ti pitit la twò inosan, ou kwè pa yon move bagay yo fè oubyen yo deja vyole l? Timoun nan m konnen timoun li ye, m konnen ti pitit mwen, li pa nan bagay sa yo. N ap tann li pou l di nou sa k pase. E sa m pral fè cheri? M pral pase yon vitès sou li pou m wè si e vre. Pou m konnen sa k rive a, èske l rive vre? Paske sa pa derespektan. Pou gon bèl timoun nan men w konsa, yon bèl ti bebe nan men w konsa pou tande, sa fè m mal anpil. Sa p ap pase konsa. Finalman, nou pral oblije vann. Vann ti byen nou genyen. Kòmsi ti. Pou n dedomaje moun yo. Kòmsi ti bèf m genyen pou m oblije vann pou m dedomaje. Jozafa, ou konn sa k fè m mal la? Kounye a yo pral vann mwen nan rara pou yo di pitit mwen li m pa menm ka di sa m ta di a. Sa w panse nan ka sa? Antouka. Ou pa panse se akize yo akize pitit mwen? Nou valè nan katye a. valè se rans. N ap tann li vini pou l di nou kisa k rive l, kiyès ki fè l aksyon sa a. Ki bon mwen m toujou panse se akize oubyen akize ti pitit la paske w konnen m panse moun yo e peche yo fè ti pitit la paske konnen moun sa yo sa vle di yo deja gen byen kounye a yo vin pran pretès kòmsi ti pitit la yon bagay vre. Lisyèn, wi, bagay sa k pase la k rive la, nou vrèman frape. E nou vrèman pèdi sa yo rele moralite, kredibilite lakay nou. Nou vin valè, san enpòtans nan lokalite a. Ban m di w, m konn toujou dyaloge avè w, nou pale ansanm. Kouman w fè fè m pran nòt sa? Kisa k fè w? Kiyès ki fè w aksyon sa? Oh. Jozafa t di sa. Men Jozafa e li e li k pèdi m. Lisyèn! Lisyèn! Paske m Ban m laverite. Di m laverite, di m sa w gen, di m kisa k pase w, di m kisa k fè w. Ou pou fè mesye sa Di m kisa k pase w, di m kisa k fè w. Di m kisa k fè w. Cheri, Lisyèn. Wi papa. Manman w pale avè w. Se yon pitit fi m ou konnen m renmen w anpil. Mesye a wè m pa renmen l depi lè sa l ap fè manti sou mwen an. Kòman w pa renmen l? M fè yon chwa pou ou, ou pa renmen l? Kòman w fè pa renmen l? Men pou sa nèg ap fè manti sou mwen. Di sè w kwè l fè manti sou ou? Ok. Lisyèn, papa w ap pale avè w, mwen vle w ban m laverite. Lisyèn! Manti l ap fè papa. Cheri, sot deyò. Sot deyò. Sot deyò! Sot deyò! Lisyèn! Si w pa pale jodi a, m ap koupe tèt ou! Lisyèn! Oh men se te deja la. Koupe tèt mwen. Ki moun? Ki moun ou di Lisyèn? Ki moun ou di? L bò rivyè a. Li di m li renmen m. Kounye a e li k fè m sa. Oh! Ti vakabon, ti vakabon m kontre avè l prèske e m te kontre avè l nan lakou a la? Li menm ki fè travay sa, ki fè m vin pran wout sa, ki fè m pa ka mache nan lari, ki fè yo pral ban m, yo pral pare nan rara. E Lisyèn, jodi a m te pran manman w, manman w pral di, se yon fyète ou ye pou manman w, pou manman w ap fè lwanj. Jan papa l te pè, m te pè di l byen, kounye a, Lisyèn! Devan! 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 Fifi. Pase pitit. Pitit ou konn sa m vin fè la? M bezwen konnen kijan w tande bagay yo ye, bagay Jozafa. Wi bagay sa ban m pwoblèm. Mwen dat sa m te bezwen w pou m te pale sa a non gade fini nan katye a. Fini, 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 fini. Bon mwen menm m pè soti deyò, ou pa wè jan m frèt? Mwen menm m pa fouti pase anba moun y ap gade m dwòl epi moun legliz yo pran abò m. M pa konn sa pou m fè non Fifi. Bon lakay la menm menm moun lakay mwen yo pa pale avè m non sa m fè genlè m ap sove wi m p ap ka viv nan sitiyasyon sa. Ebyen w pa gen lechwa men ou pale avèk Jano? Wi m konn Jano renmen m, m ap eseye wè si m a konvenk li bagay sa wi m pa byen ditou. Bonjou, mesye. M ka pale a papa? Wi. Papa la? Papa la. Ou vle wè l? M ta renmen wè papa. Anben, vini fè w wè l. Vini chita byen. Bonswa mesye. Bonswa papa. Kòman w ye? Kisa w bezwen isi a? M vin fè yon leson, m bezwen kriminèl. N ap antre? Antre m antre. Sa w vin chèche isi gason? Papa, mwen vini pou yon pwoblèm ou gen. Depi w wè m la, m vin la pou m touye Jano. Yon sèl pitit fi m gen papa, m pa ka mache sou katye a. Kounye a tout sa m te pran, fò m al remèt yo. Papa, ban m kout m pito. Non, non, tann mwen, tann mwen. Chaje sou zèpòl, tonbe sou zèpòl ou. Chaje sou zèpòl, tonbe sou. Ok, ban m pike. Chaje konn sou zèpòl, tonbe sou zèpòl. Sa di papa? Chaje konn sou zèpòl, tonbe sou zèpòl. Sa sa vle di? Non, m ap ba w pike. Ban m pike, papa. W ap pike? M ap pike, papa. Oh! Papa, ki moun mwen la? Pa Lisyèn mwen ye? Lisyèn. E pa Lisyèn mwen pike non. Non, non, pike! Non, papa. Anben, li pa w. Papa, m pa vle pike Lisyèn. Non, li pa w, li pa w. Papa, retounen fè l. Jano pa w. Non, m pa chita non. Kote nou m te vin la wi. Maten an m leve byen bonè m t al wè jaden epi m t al chache bèt. Vini m vini, lè m vini m pa wè pitit fi nou an, alò m vin di nou sa, n a degaje nou pou nou chèche l. Sa w di Jean Papa? Oh, se bagay serye m di nou la wi. Oh, Jean Papa, di Jean Papa tann mwen Jean Papa. Non, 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 oh. M pa konn anyen de li, degaje nou, chache pitit ou, mesye Philippe. Oh, bonswa ti cheri. Bonswa mesye. Ti cheri, m gen pitit mwen, Lisyèn. Ou rekonèt Lisyèn? Wi, m rekonèt li wi. Ou pa wè kote l fè w la, m ap chache l depi avanyè m pa janm ka wè l. Non. Li kite kay mari l. Li pa menm di moun kote l rete. Non, m pa wè l non. Pale sòs Joseph. Pale sòs. Jan m te bezwen w. Ebyen apa mwen. Pitit, Lisyèn, ou konnen Lisyèn te avèk Jozafa, ou konn sa. Pitit Lisyèn e lakay la li ye wi. Li pa avèk misye ankò non. Wi, li kite kay la. Ah, m pa nan Lisyèn ankò machè. Pa di sa Jeannot. Ou konnen sa k te pase a. Jisteman, se aprè tout sa k pase yo m di w m pa nan Lisyèn ankò. Non, ou pa ka di sa, ban m di w. Kòman fè pa ka di sa? Ban m di w. Lisyèn, li renmen w anpil. Ah bon? Wi, se ou l chwazi. Ou konprann sa m vle di w la? E konsa lanmou lan manifeste? Non, se paran k te vle maryaj la. Ou pa t gen lechwa. Ou kwè se wè l te vle, sa fè l te ba w Vijilite. Ou konprann? Nan lavi, yon moun toujou gon chwa. Non, men chwa pa l la, se ou menm, wi. Ah bon? Wi. Ou di m lakay ou a, pa vre? E lakay la. Bon, m pa gen pwoblèm, m ka toujou fè yon fason pou m tande l. Men m pa garanti w gen anyen serye k ka fèt. Pa di sa, ou konnen m renmen w. Enben, kilè nou ka wè la? E, pa jodi a, demen si Dye ve, demen aprèmidi m ka pase lakay ou. Enben oke, m konte sou ou. Ya, m ap pase. Enben oke, m ap monte lakay la, m pral di l sa. Pa gen pwoblèm. Epi, ban m nouvèl ti jennonm nan non, kòman bagay yo ye avè l? Ah, ou konnen. Li la. Li la? Pa maltrete l pou mwen non. Ah, pa oke? Sa, enben oke. Oke, dakò. M ap tann ou, wi. Bye. Dakò. Cheri, gade jan kisa Lisyèn lage m. Menm pale m pa ka pale cheri, tèlman vwa mwen wo. Lisyèn fè vwa mwen wo. Men kounya, m gen nan bèf yo, men ti kabrit la. Ou wè, m pa menm bay menm. M pa menm bay ti bèf la non, e gwo bèf la m bay wi. M pa gen chwa. Kounya sa m pral fè ankò cheri? Menm tè fò m al bay kèlken nan papye tè yo. Anben ann ale cheri. Sa fè m mal. Gwo bèf mwen prale vre, gwo bèf mwen. Pi gwo bèf mwen m bay. Paske m pa ka bay moun yo ti bèf la, si m ba yo ti bèf la, yo genlè pa menm vle pran l menm. Pase. Ann ale, kouraj. Vwala cheri. Bèl. Ey! Moun pa fèt parèt, gon moun ki fèt parèt. Jozafa! Wi ti manman. Men manman a papa Lisyèn, men yo deyò a yo vin avèk bèf kabrit. Yo genlè kenbe mo yo wi. Wè yo pase la? Wi yo pase la. Wi, an nou al tann yo. Yo ta sipoze vin lè yo lè yo. Mezanmi. An nou al tann yo. Ok, ok, ok. Ok, ok. Ou te nan zòn nan? Wi. Madanm Absalon? Wi. E mesye Josapha? Wi, wi. Jodi a, tout onè m, m vini la pou m vin dedomaje nou pou sa k pase a. M pa t kwè Lisyèn, pitit fi m, te ka fè yon bagay konsa. Mwen menm avè madanm mwen, nou deside pou nou ba w yon bèf e yon kabrit e kèlke nan papye tè yo. M te panse plis ke sa wi mesye Fleuris. Konbyen bèf ou vin ak li? Mesye Josapha, pou bèf m pi renmen an e li menm ba ou. E gwo bèf la, m pa menm ba w ti bèf la menm. M asepte pou m vin la paske sa k rive a m pa ta renmen bagay ven an gentan fèt nan katye a, m ta renmen rad sal lave an fanmi. Èske madanm mwen sa sa vle di cheri? Wi, sa w di a se sa. Paske gen de bagay ki rive, se pa t sa w te espere nan lavi. Paske si timoun nan vre l t ap pran konsèy manman l, papa l, e l t ap gade nou menm jan nou viv, levasyon ke nou menm nou te pran nan fanmi nou, si li menm li te kapte yo, sa k fèt la l pa ta rive jiske la. Egal, nou prezante nou eskiz nou, se pa nou ki koz sa k fèt la. N a eskize nou, epi an fanmi, sa nou pote a, n ap aksepte l. Epi tou, jis pou sa pa fè twòp chante nan katye a. Nou vin ak bagay sa yo, e m ta renmen sa rete la. Bon. Paske. Tankou jan nou te ka di rad sal lave an fanmi. An fanmi. Atansyon, eskize m wi, bon. Mwen, jiska mentenan la, si nou te lèt koze a pran lari, se pa bon paske m pa t poko ba fi a pèp. M gen ti kouzen m nan ki ret nan lakou a, li pa la kounye a la, li nan Chan Ebè. An palan de ti polis, li konn bagay yo, m pa konnen si li gentan mete nou nan lari, men mwen m pa t ko. M di kèk moun sa, kèk fanmi an, m di yo sa, sa k pase a, paske sa twò grav. Ou vin ak tout papye tè yo pou mwen, silvouplè? Bon, e mesye Chotafa, madanm, m vini ba ou. Sa se papye tè a. Papye tè, papye tè yo? Wi, sa se papye tè a m ba ou. M gen, li gen 3 tè ladan l. 3 tè. Ok, notè, merci beaucoup, notè. Merci beaucoup. À la prochaine. Suivant. Bonjour, monsieur. Kòman w ye la? Kòman w ye? Non, trè byen. Wi, se ou menm. Eliza. Wi. Mèsi. Mèsi anpil. Wè, se kisa nou te vin fè nan biwo a maten an la? Notè, kite m pale non. Wi, mwen koute w. Notè, se madam Salon. Madam Salon. Li pitit mwen Jozafa. Wi. Nou vin chèche yon papye ke mesye Fleuris te kite la pou nou. Yon papye dedomajman. Ok, m ap gade pou mwen. E pitit li m te marye ansanm ak li. Atansyon, atansyon, atansyon Jozafa, ou pale twòp. Ou pale twòp, manman. Ou pale, notè. Papye tè ou vin chèche isi a, ou pale twòp. Ah, moun nan se kèk li, si se, li ka ba w limyè tou. Ah. Ok, madam, se papye a. E li menm? Wi. Ah, yo ba li. Yo ba li. Kounye a tout afè w fin regle. Pale. Mwen kenbe, mwen kenbe nan men w. M ap kenbe, oh, m ap kenbe pou ou menm. Yo pa egare nan men w, mwen kenbe nan men w. Ok, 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 ok. Bon, kounye a la w ap dòmi nan nwit ata? Oh! Ba yo, se pa ti difisil pou fè la non, manman. Mèsi anpil, wi, chèfè. Ok. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, nou pa rete, non? Ok. Ebyen, ok. Mèsi, notè. Mèsi, madam. Justin, ou si ke Jeannot ap vini? L ap vini. L ap vini. Depi wè l te di w l ap vini, l ap vini. Se pa yon nèg ki gen mo li. L ap vini, wi. Bon, m te di l m kote sou, li di m l ap vini. E pa dat non m t ap tann ou la. Justin, ah, pa nan kò m, Jeannot. W ap byen fè l la, ti bò sa la. Justin, e ou ka fè l. Ah, gade, bèl wi. Li mwen nou twa chita la, m pa bezwen di anyen ankò. Pa okipe w. N ap konplote. Yo te sou do vre wi. Men mwen pipi. Ou te di m ou bezwen m la, fòk mwen vini. E mwen te bezwen. Ah bon? Non, mwen pipi espesyal. Bon, kòm m tande tout moun konn istwa a, ou ka tande yo tou. Men mwen m te vle mwen di w sa. Bon, sa te pase dènyèman, yon jou swa. Mwen te plis fè pou te ka kwè ke m renmen w, paske m konnen sa ta pral rive. Paran m chwazi fè m marye. Ok, ok, stop. Koupe bagay sa silvouplè. Bagay sa yo te konn gou anmè nan bouch mwen, ok? Men fò m esplike w. Non. Mwen pa konprann si m ka la jodi a se paske lanmè a pote konsèy. Yè m pa t la. Paske m deside bliye tout sa k pase pou mwen te rekòmanse avè w. M fè w konfyans. M padone w. Mwen pa t dakò. Aprè tout sa k pase, si jodi an jodi a nou ka chita la ansanm, se paske li te ekri quelque part fòk nou ansanm. Le destin a voulu qu'on soit ensemble, chérie. Ne t'en fais pas, ok? Tu es faite pour moi et moi je suis fait pour toi. Fifi, w ap vrè marenn nan kounye a. Justin. Ah, papa, m kontan wi. Antouka, nou gen anpil bagay pou nou regle. N ap pran kontak, nou va regle yo kounye a, ok? Ale nèt non.